k ap fèt, sa k ap fèt la team? Depi w tande vwa sa w konn kiyès ki nan kay sware a la, ki se 9 jen an la, se Melissa Nimelo ki antre nan kay la. Maten an la zanmi m, sware a la dij, mwen vin a 49 pou 50. Degaje w pou w al fè kòb, degaje w pou w al priye bank. Mwen vin a 46 pou 62. Nou ka mache avèk loupin 49 ki se 46, epi mwen pa mache a loupin 62 ki se 92. A vle di si m ap plede mache a loupin nan, twòp pwobabilite. Men mwen pa vin a 92, mwen vin a 62. Jodi a la nou fè bingo 13. Yes sa. Ebyen nou tounen back sware a la. Nou konn kijan, nou konn kisa l ye deja. Nou konn kisa l ye la team. Mwen vin a 51 pou 57. Mwen vin a 61 pou, epi m pa vin a loupin 61 ki se 91. Nou ka wè m mache a yon sèl loupin sware a la. Vin a 2, 3 boul pè pou ou. 22, 33, 2 0. Fanatik boul pè, moun ki pa gen kòb, moun ki pa gen posiblite yo. Mwen vin a 2 ti mayè sa yo pou ki se 49, 31, 60, 57, 60, 57. Degaje w pou al fè kòb sware a la avèk Melissa Nimelo, rèn bòlèt la. Epi, n ap kwaze ankò demen si Bondye vle. M espere tablo sa pot siksè sware a la. Bye bye!